M pa ka fè 2 minit pou m pa swaf non mezanmi, m al pran ti ji. Si m pa t sere ti ji sa, m pa konn kòman m t ap fè non. Dat kouzin mwen pa rele m. Alo? Alo? Kòman w ye kouzin? Mwen byen kouzin, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Dat m pa tande w. An kouzin pitit ou konnen Ayiti kòman bagay yo ye. M pa janm tande w e kounye a w ap ban m yon souf de vi wi. Ah kouz pitit, ou konnen nan bagay ond sa tout lasent jounen ap pran kouran. Se sak fè sa w wè la son moun ki met on ti minit pou mwen ki fè mwen rele w paske bagay yo pa bon mwen anba menm non kouz. Jan m wè a la genlè bagay yo pa bon vre non. Men kòman sa ye menm, kòman fanmi an ye, kòman lòt moun yo ye menm? Tout moun byen wi, ou konnen nap bat mizè nou. Hey! Humm men jan wap pale a la pitit. M wè bagay yo genlè pa bon non. Aw pou voye yon bagay pou mwen wi kouz paske afèm pa bon menm non ou konnen m tal regle afè papye yo kounya la menm menm lèm regle afè papye yo m pa m jwenn viza men m pa jwenn kòb pou m achte tikè pou m ka vini. An evre ou te pale m de yon bagay konsa vre ou te di m ou te gen pou te vin isi an vre. Wi kounya la m jwenn viza men m pa jwenn kòb pou m achte tikè. Bagay yo vrèman pa bon anba pou mwen kouz. Fò w ta fè yon jan pou ede m wi kouz. Kouzin banm di w, ou konnen se sèvant Bondye nou ye donk. Sa vle di kòm nou menm kòmsi nou sipoze ka ede yon moun, ou konprann? Sa vle di toutotan nou ka ede w tout sa, toutotan nou ka ede w, n ap gade pou n wè kòman sa ka fèt, ou konprann? Sa vle di, m ap gade pou m wè si m pa ta ka achte tikè an pou ou. Nou pa twò, m pa twò kòmsi, m pa twò nan ti pwoblèm sa, m pa ta ka achte yon tikè pou ou, men sèlman ou te jere tout bagay kòmsi pou w ta vin isi an, kibò w t ap desann, tout bagay nèt? Non, m pa gen kote pou m desann non kouz. Se pou sa menm ki fè m rele w la wi. M pa konnen m te mèt se a dòmi ou ta ban m lakay ou. Antouka, ban m di w, donk se p ap yon pwoblèm non pou mwen menm. Men m pa konnen si sa ap nan avantaj ou oubyen tou si w ap renmen l jan l ye a, piske bagay yo pa, kòmsi nou pa tèlman rete nan yon gwo kay la. Ou konnen se mwen menm avèk ti sè m nan sèlman k nan kay la. Sa vle di, se pa yon gwo kay nou genyen. Chanm nan pa twò gwo tou. Donk, m pa konn si w ap alèz. M p ap gen pwoblèm, kouz. M p ap gen pwoblèm avèk sa. Anben oke. Kòm mwen di w, m ap gade m wè si m ka achte tikè an pou ou. M pral tcheke sa. Epi tou, ou menm, w ap di m lè w ap, epi tou m ap di w kilè pou w vini an, tou sa. Epi n ap fè lòt preparasyon, ou konprann? M konprann kouz ou ta fè sa mwen m pa konn kòman m tap remèsye w non kouz. Pa gen pwoblèm, ou konnen se menm fanmi an, pa enkyete w. Alo? Ba yo pa bon Ayiti vre non. Wi kouz, m di w konsa, m pa gen minit. Ah ok, mwen wè sa, wi mwen manke sa. Anben ok, m pral di Anastasia sa, ou konnen l ap byen kontan lè kouzin li vini, ou konnen. Ou konnen jan l te renmen w depi lontan sa. E mwen m ap byen kontan tou pou akeyi w ansanm avèk nou. Anben m ap tann ou tande. Dakò, n a pale. Dakò, bye. Babay. Hey! kouzin mwen pral vini. Bagay sa yo m al di Anastasia. Kounye a kay la pral gen 3 moun. M di Bondye mèsi pou sa paske si m pa t gen timoun an, m pa t ap ka al nan peye tikè a pou li non. Men kanmenm, n ap gade pou n wè kòman n ka jere sa. Bondye p ap lage m tou. Antouka, bon, m kòmanse jere bagay tikè a pou m wè kòman m pral jere sa. M al rele Anastasia tande pou m wè kijan l ap kontan. Jan Anastasia renmen kouzin sa. Anastasia? Ana! Wi? Vini m pale w. Dakò, m ap vini. Chita. Chita la. Oi. M gon bon ti nouvèl pou ou. Ki nouvèl ye la? Imajine w kiyès k ap vin la. Kiyès? Si w pa di m kiyès m ap fè konnen. E pa k ap vin la non, k ap vin fè kèlke jou la. Donk m pa konn ki kantite tan men k ap vin la kanmenm. Tèt chaje, tèt chaje. Ou pa panse kiyès? Non, m pa gen ide. M pa gen ide. On kouzin mwen wi. Se vre? Oh, sa fè m plezi, men. Ou pa konn kiyès? Non. Shinaylove. Shinaylove? Oh, sa fè lontan ke m pa tande l, m pèdi kontak li. Men l ap vin la, li gen, li konnen l te Ayiti, bagay yo pa tèlman bon pou li, li te gen pou l te vin isi a, l pa gen kote pou l desann. Donk mwen oblije aksepte li fè kèlke jou la. Donk m pa konn ki kantite tan sa ka pran, ou konprann? Dakò, pa gen pwoblèm pou mwen menm tout bagay ok. Sèlman m konnen ou menm lè w kouche sou yon kabann, tout kabann nan pou jwenn. Kounye a n ap oblije fè yon fason nou jere sa ok. N ap oblije jere sa. Donk l ap vini, se la l ap vini touswit. Men m panse nan kèlke jou paske tikè, afè tikè a m ap jere la, m panse ke l p ap pran yon 2 semèn pou l vini non. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Ou pa kontan? Oh, pa kontan kou. Ou pa kite m non tou. Sa fè nou 3. M te chaje. M byen kontan. Wi, n ap byen fòme yon ti gwoup. Ti gwoup 3. Mwen tande. M chaje. E sa m t ap di w wi. Dakò. M konnen kabann ou sèlman w konnen. Mwen t al kouche, manman. Pitit, m gon ti kò fè mal. Ou te konn pa konn gen kò fè mal? Ah, konn bagay yo. Oh, gade lè a gentan fini nan menm. M degaje m tande. M al dèyè kouzin mwen. Kouzin mwen pa konn pa konn anyen nan peyi a. Si m pa degaje mwen. Ah, kouzin, nou rive. Wi, sa e kay la sa, kouzin. Wi, mwen depoze l la, wi. Mwen al fè yon ti chita, pitit. Wi, mwen anfòm. Chita non, chita, chita, chita. Mwen chita, wi, kouz. Sa fè lontan. Ou anfòm? E pa l etranj, mwen panse etranj non, pitit. E lakay ou ye la, wi. E vre wi. Kay la bèl. Mèsi. Ayiti e yon vye ti kay nou ye, ou konnen. N ap fè ti efò, m mande yon ti dlo pou ou, kouzin. Ebyen ok, kouz. Aprè sa di m non, tout bagay anfòm, kòman w kite peyi a anba? Tout bagay anfòm. Mwen m di l la non paske pye m fè m mal, e pa konsa monte avyon ye. Humm. Mezanmi, avyon sa kaje m wi. Konsa l ye. Aprè sa vwayaj la te byen? Vwayaj la te byen. E kòman w kite moun yo anba a? Moun yo byen wi kouz. Byen, m te ka di w kay pou w met alèz ou. Mezanmi kouz ou gentan vin gwo, vin la. Ki jan te anvi wè Anastasia sa? Vin Brezil tou piti, men kounya w gentan demwazèl, mèsi. Pandan yo sou kò a konprann. Tèt chaje. Mezanmi kouz mwen ap. fè bèl. Kote sa? Machè fò. Kòman w wè bagay yo menm? Bagay yo Kòman w wè peyi a, ou wè peyi a? Peyi a etranj, li vrèman bèl. Anfen, konsa m te wè l tou wi, lè m te fèk ap vini. M wè l vrèman bèl, kounye a wè kòman w wè l menm. Ou konnen m kòmanse abitye a bagay yo. Tèt chaje. N ap degaje nou. Wi. Ou pa fatige? M fatige wi. Anben al mete rad sou ou non, al vini. Mwen anvi fon ti dòmi, ale. Ann ale non, ann ale ba nou chanm nan. Kouz. Tande n ap pale, m gentan konnen e pale ou bezwen pale. Ou renmen pale. Talè. Ann ale, ann ale. Ou fin benyen an kouz? M ka chita? Wi, ou ka chita, ou kabann pou ou. Ou fin benyen, kòman benyen an te ye pou ou? Wi, m fin benyen an kouz, m te byen benyen, sa fè lontan. Ebyen ok, m pa ap tèlman bagay non, m ap fon ti soti la. E konsa dlo isi yo gen bagay, m vire yon ti bagay m wè gen dlo cho, dlo frèt. Wi. Mwen m pat konn bagay sa yo Ayiti. Se konsa l ye. E nan bokit m met dlo mwen m te konn pran voye sou mwen. Tèt chaje. Ebyen, m pa kenbe w twòp nan pale non. Ebyen ok. M ap vini, m pral regle yon bagay la. Konnen yo pa konnen wi. Gade bèl chanm yo. M ap pran, m ap mete m kou egare. Pa konnen m fèk vini. M ap mete m kou egare. Yo vwayaje anvan m. Yo fè inivèsite anvan m. Yo gade bèl chanm yo, yo gen bèl kay. Epi tou mwen menm yo te kite m Ayiti ap mouri. M ap reponn. Konnen yo pa konnen m, kounya m vin Brezil pou yo tou. M ap montre yo kiyès ki Shnaylove la. Enhen. Fò m kòmanse panse wi. M ap vanje.